Bonjour, bonswa tout moun, sa pral depan de lè ke w ap gade videyo a. Nan videyo jodi a, nou vin montre w kòman ke w kapab fè yon bèl flyers sou telefòn ou nòmalman. Donk deja, si w renmen ide a, pa bliye abòne avèk chanèl la. Donk pou ke nou kapab pote plis videyo pou ou. Deja, se yon plezi pou ke nou kapab pote de seri videyo pou ou, jisteman pou ke w kapab aprann kòman pou metrize aplikasyon sa ki se PixelLab la. Donk pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje, like, epi nou menm n ap pote lòt videyo pou ou. Nou pati? Ok, brèf, nou prale chache dimansyon ke nou vle fè. Nou vle fè flyers lan. Donk ou kapab toujou konsidere dimansyon sa. Men konsa tou ke ou kapab chwazi yon lòt dimansyon. Men nou menm nou pral chwazi yon lòt dimansyon. Donk nou prale la. Ok, nou prale nan tay d'image, jisteman pou ke nou kapab bay flyers la yon tay oubyen yon mezi. Ok, nou klike sou taille d'image. Ok, nou prale chwazi yon mezi, yon mezi. An fèt, ke n ap klike nan kote nou wè, kote nou ap gade anlè a la, kote ki make custom oubyen pré-réglage, ok? Sa vle di se de reglaj ki pre-anrejistre, an fèt, ki deja regle. Ok, nou klike ladan. Ok, apre sa nou klike sou Google plus cover photo. Ok, jisteman, se konsa. An fèt, lè nou rive la, sa vle di sa se pre-reglaj lan, sa se de mezi ki tou regle. Ok, donk nou pran l, epi nou pral travay flyers nou an. Donk, si jan m di nou an, nou kapab pran l pi gwo. Donk, konsa tou ke nou kapab pran l nan mezi sila. Donk, ok. Pou nou kòmanse, nou prale chanje koulè a. Ok, nou konnen deja. Nou chanje koulè a la. Ok, donk li sou degradé. Ann pran, an fèt, nou pran koulè sa. Ok, kisa nou pral fè ankò? Nou prale la. Ok, nou klike la, epi nou klike nan fòm. Ok. Donk, kisa nou fè? Nou kenbe li la. Pou ke nou kapab ouvri l. Ok. Nou kite l la konsa. Ok, nou kite l nan dimansyon sa la konsa. Ok. Apre sa, nou gen dwa chanje koulè a. Nou gen dwa chanje koulè a, toujou nan, nou gen dwa chanje, n ap chanje koulè a. Ok, n ap tounen sou, n ap tounen, n ap tounen ankò, nou prale nan fòm. Ok, nou kapab tou montre w. Nou met sa la konsa, epi nou rale l konsa. Ok. Ok, nou ranje l la konsa. Ok, epi nou desann la, nou desann li konsa pou ke nou kapab jwenn koulè. Koulè ke nou vle. Ok, n ap eseye ba l koulè sa. Ok, ok, ann ba l. Ok, ann eseye ba l koulè sa, n ap ba l koulè sa. Ok. Kisa nou fè kounya? Nou prale la. Nou prale la nan maske. Nou prale la nan maske. Epi nou klike sou aktive. Ok, nou klike sou aktive. Epi nou desann li la. Ok, nou klike sou la. Ok. Kounya la nou pral ba li yon fòm. Nou pral ba li yon fòm. Ok, nou pral ba li, sa vle di nou wè byen, donk nou ba li yon fòm. Ok, epi nou fè ok. Sa vle di nou wè li gentan bay yon bèl ti fòm. Ok. Kisa nou pral fè ankò? Donk n ap kopye, n ap kopye fòm nan. Ok, nou kopye l, epi n ap chanje koulè l. N ap chanje koulè l, n ap ba l yon koulè, yon koulè blan. N ap ba l yon koulè blan. Ok, lè nou fin ba l koulè blan, kisa n ap fè? N ap glise outi yo vè la goch, non, wi, vè la goch. Epi n ap klike sou alaryè. Sa vle di n ap pase koulè blan pa anba. Sa vle di n ap mete l anba. N ap klike sou alaryè. Konsa, ok. Konsa tou ou kapab ale la. Epi ou glise premye a desann. Ok, ou klike la konsa, epi ou rale, ou fè l desann. Sa vle di li pase pa anba. Ok, n ap remete l menm jan ankò pou n ka montre w kòman ke w kapab fè l pi fasil. Ok, depi w klike jis sou à l'arrière, ok, li fèt otomatik. Ok, nou wè koulè blan an pase pa anba. Ok, deja ou ka fè yon ti monte l, ou ka fè yon ti monte l la nan pozisyon, ou gen dwa ale nan pozisyon, pozisyon, ok, nan pozisyon, donk li pèmèt pou deplase travay la. Ok. Ok, nan sa, donk si toutfwa ke ou agrandi l, ou mete l sou 20, donk l ap deplase pi rapid. Donk lò tout tan ke w ap diminye l, donk deplasman yo ap fèt mwen rapid, ok. Donk jan n ap gade la, n ap monte pat blanch lan, ok. N ap mete l nan, nou mete l nan nivo sa la konsa. Ok. Apre sa, kisa n ap fè? Nou kapab toujou kopye l pou nou mete yon lòt koulè ankò. Donk, pa egzanp, si nou ta vle mete yon lòt koulè, anfèt, nou kapab kopye, fè kopye, ok. Nou vin genyen yon twazyèm koulè, ok, yon twazyèm koulè. Donk, ann di koulè sa, ann di blan an, n ap ba li wouj. Nou ba li wouj. Ok, nou prale sou menm à l'arrière lan, ok, la. Nou diminye l epi nou kapab santre l la konsa. Service ouvert. Donk, n ap chanje koulè a. N ap chanje koulè a. Ki koulè nou ta ba l la? N ap ba li blan. Ok, nou ba li koulè blan. Ok, e, ok, n ap kopye sa ankò. N ap kopye l. Ok, nou kopye l epi nou klike sou edite. koulè ke ou vle ou menm. Ok, sa vle di se jis yon fòm ke nou vle montre ou, men ou menm ou kapab mete plis bagay, plis sa ke ou vle. Ok, kounye a nou pral chache kèk imaj pou ke nou kapab mete ladan. Tankou sa nou di nou fè yo, nou kapab mete, toujou mete yo ladan. Tankou mayo, tas, asyèt. Donk nou kapab telechaje yo sou Chrome. Donk deja ou konnen kòman pou rete bak. Ok, mayo sa. Ok. Ok. Nou wè kòman ke mwen retire background. Ban m montre nou byen. Kòman mwen retire background nan telefòn. Telefòn. Ok. 46 58 23 62. Donk sa se nimewo telefòn mwen. Ok, 46 58 23 62. Ok, nou mete li la. Nou di m kapab fè diminye. Nan tè la. Nou ka chanje stil ekriti nou ke jan nou vle l tout sa. Ok, konsa tou nou kapab mete adrès la anlè epi nou mete nimewo telefòn nan anlè tou, tout sa. Ok, donk sa vle di, donk se konsa ke ou kapab reyalize yon bèl flyer. Donk konn kòman tout bagay yo deja, kòman pou nou save li.